Alò, bonjou, bonswa avèk tout moun k ap koute m maten an. M vle fè ti bout videyo sa pou m pataje l avèk nou kote anpil Ayisyen ap pale, ap di wi e entèvansyon ameriken sou lame, sou teritwa Ayiti a. E ni tout Ayisyen sa yo k ap di yo pa vle entèvansyon ameriken sou teritwa Ayiti a, se yon pakèt moun ki mal konprann yo ye. M chonje lè 400 mawozo te kidnape e 15 ameriken yo, 19 ameriken yo. Tout Ayisyen t ap tann kilè pou lame ameriken antre vin chèche ameriken sa yo. Men kisa ameriken te di? Ameriken te di non, yo p ap negosye avèk gang. E fèk yo jwenn ameriken yo avèk souf, vivan. Men pou di pou yo negosye avèk gang nan, yo p ap negosye avèk gang. Jiskan, m pa konnen kòman sa te fèt, bon, ameriken yo vin soti, yo lib. Men jounen jodi a la, Ayiti ap moute yon kriz pa do. Kriz Ayiti ap moute pa do a, Ayisyen pa ka rezoud kriz pwoblèm nan. Yo te ka rezoud li paske se yo menm ki kreye kriz pwoblèm nan, men a di yo pa vle rezoud, yo pa vle rezoud kriz pwoblèm nan. Yo pa vle rezoud kriz pwoblèm nan. Lakoz yo pa vle rezoud kriz pwoblèm nan, kounye a la, se entènasyonal yo mande ki pou vin ba yo yon èd. Men kounye a, tout ameriken, tout Ayisyen di non, yo pa vle ameriken antre sou teritwa yo, ameriken te fè sa pou yo, e tatatatata, tatata. Men ameriken, men Ayisyen, nou fou. Nou fou Ayisyen. Bon, nou pa kapab pou tèt nou. E nou se yon pèp ki p ap janm kapab pou tèt nou. Paske m wè sa, depi lè nou te fin pran, 1804 nou te pran endepandans nou an, nou toujou nan rale chire, koupe chire, kase, koupe kòd, rale kòd. Se sa sèlman nou konnen. Paske nou pa, lespri nou se lespri, kòman m ta di sa, lespri fou li ye. Aye, se nan chire pit la nou konnen. Men nou pa konnen ke pou nou fè yon bagay pou peyi a, pou nou pale de nou. Ay, nou menm Ayisyen, nou panse ke se lè nou chire gagann nou, e n ap chire gagann nou, n ap fè bagay sal pou moun wè, pou moun wè nou. Non. Sa vle di ke yo gentan, nou gentan pa ka fè anyen pou tèt nou. Men se blan n ap tann ki pou vin fè pou nou, paske nou te ka fè wi, men nou pa kapab. E menm jan avèk yon moun ki wè yon moun ki wè yon bèl kay, men li ta renmen gen bèl kay la, men sa vle di ke, men li pa kapab fè bèl kay la. Men si pou li te ka fè l, fòk li te travay. Li p ap travay, men li wè yon bèl kay, men li ta renmen gen tou bèl kay. Nou ta renmen gen lapè, men lakòz nou pa konn kòman pou nou fè lapè, pou nou dirije yon peyi, nou met peyi a tèt anba. Men se pa fòt nou, sa di se kote nou sòti a. Kote nou sòti a. Lè m ap gade nan kontinan Afrik la, nan peyi moun nwa yo, m pa wè yon peyi nan kontinan Afrik la ki bon. E tout tan, se bay koudeta, jeneral voye prezidan ale pran pouvwa. Ay se sa ki nan san nou an, nou menm Ayiti a tou, ay se la nou, e la nou sòti. Men sispann pale tenten pou n ap di ameriken ap vin pran Ayiti. Kisa Ayiti gen pou ameriken bezwen? Nou chita di Ayiti plen lò, Ayiti gen gaz, Ayiti gen kote isi, ameriken ap vin vòlè. Men poukisa nou menm nou pa chèche yo tou pou nou met peyi a sou ray devlopman? Sispann lage chay sou do ameriken, sou do Kanada e sou do Lafrans. E m gen pou m di sa tou wi, m gen yon moun t ap rele, e m gen Busta John, e moun afè bon. 2 nèg sa yo, yo di y ap goumen pou Ayiti. Men kote, yo di yo chita Kanada y ap goumen pou Ayiti. Sa pa rele goumen pou Ayiti. Bon, Busta John nan menm, tanzantan li fè yon desann Ayiti. L al nan manifestasyon. Men nèg afè bon an menm, li rete pwent je l Kanada, e di w y ap defann Ayiti, pou ki rezon? Wi, y ap defann Ayiti. Non, se pa konsa Ayiti defann. Ayiti defann, se met tèt ansanm. Pa di wi blan ap vin pran peyi, kote isi, kote laba, e nou pa ka fè l. Si nou te ka fè li, nou t ap etire kò nou kote nou ye a, n al dirije peyi a, n al fè peyi a. Men tout, nou tout, ou wè tout moun k ap pale yo la, tout se vòlè yo ye paske depi se nèg nwa, ou pa gen konesans. M pa ka di tout nèg nwa non paske Obama te prezidan yon peyi moun blan. Men depi se lòt nwa, pa gon peyi nèg nwa ap dirije ki endepandans pou wè peyi sa sou ray devlopman. A di nèg nwa e moun sòt yo ye. Wè mwen renmen nwa m ye tou. Malgre m pa 100% nwa, men m gen fanmi m ki nwa. Depi se nèg nwa k ap dirije yon peyi ki endepandan, peyi sa pa gen dwa janm fonksyone byen sou ray devlopman. A di moun nwa se moun fou. Moun nwa gen mantal pòv. Ou pa wè depi se moun nwa ki pran pouvwa, se yon sèl bagay li konnen, se glise met nan pòch, se pran paspò diplomatik voye tout fanmi n nan lòt peyi pou l ka vòlè, al achte kay Sendomeng, achte kay Ozetazini, Kanada, Lafrans. Sa vle di ke si yon nèg t ap dirije, kòman yon nèg ap fè dirije peyi, yon nèg prezidan, madanm li pa Ayiti? Esepte prezidan Jovenel, madanm li te Ayiti. Esepte prezidan Jovenel, madanm pitit li te Ayiti. Esepte prezidan Jovenel, frè l pa t nan pouvwa. Esepte prezidan Jovenel, kouzen l pa t nan pouvwa. Men depi yon lòt nèg ki te nan tèt peyi a, li pran tout fanmi nèt met nan pouvwa, sa met nan pouvwa a, aprè sa, tout madanm yo nèt, yo voye tout aletranje. Ou pa ka depite, senatè pou madanm ou pitit ou nan lekòl aletranje. Kòman w ap fè fè yon peyi? Si madanm ou pa Ayiti, pitit ou pa Ayiti. E pitit ou pa nan menm klas sosyal la, pitit ou pa nan menm lekòl avèk lòt yo. Mas pòv la. Ok, m dakò gen lekòl ki pi wo, sa di si w se depite, si w se senatè, m dakò pitit ou pa ta ka nan lekòl lise nasyonal. Alò ou ka peye yon pou lekòl prive pou pitit ou. M konprann sa. Men pitit ou te ta dwe viv nan peyi a. Depi nou fin eli, nan al fè paspò diplomatik, mete viza ameriken, mete viza Lafrans, Kanada, pou m voye pitit mwen pati. E peyi a, nou menm n ap vòlè kòb peyi a. N ap vin achte kay nan peyi Ozetazini, n ap vin achte kay Lafrans, n ap achte kay Kanada, n ap achte kay Sendomeng. E fini, mas pòv la li menm, ba yo 1000 goud fè manifestasyon pou nou. E pòv la vre li menm, li menm ki pa ka manje, li menm ki pa ka bwè, lè w ba l 1000 goud la, li konnen se 1000 goud la, li sove l pou jounen an vre. Men li soti al fè manifestasyon, al manifeste, san n pa konn pou ki. Mesye, depite, senatè, sa m konnen, Don Kato, ou s on kriminèl, nan atis se ou menm m te renmen, nan bòdèz pase se ou menm m te renmen, pa t janm konnen ke Don Kato se w te kriminèl konsa. Ou met ansanm ou touye yon prezidan. Avèk Dimitri Vorbe, avèk Martelly, ou touye yon prezidan ki t ap itil peyi a. Don Kato, mwen menm m pa pè, men Don Kato s on kriminèl asasen. Ou wè depi lè w fin fè aksyon sa, menm foto m pa vle wè ankò sou Facebook, sou entènèt. Paske ou te bay prezidan an dat li p ap wè, e vrèman vre l pa wè dat la. Paske ou konnen lanmò prezidan an Don Kato. Ou enkli nan lanmò prezidan an. E paske Ayiti pa gen lajistis ki fè pa arete w Don Kato. Mwen menm ki di sa, Don Kato. Ou se yon gwo krim, asasen kriminèl. Menm jan a baz Mawozo. Menm jan avèk baz Ti Lapli. Ou kidnape moun Don Kato. Ou touye yon prezidan. Yon prezidan ki gen fanmi, yon pè de fanmi. Ou touye l. Yon pè de fanmi. Pou pouvwa. Pou 2000, pou 3000, 4000 dola, 10 000 dola. Nèg po wouj yo ba ou, ou touye ti nèg nwè a. Men se kòmsi ou menm Don Kato, ou pa gen fanmi nèg nwè. Menm si ou ta gen 40% fanmi w milat, menm, m panse menm 30% fanmi nèg nwè ou gen. Menm jan avè m. Menm jan avè m. Paske m gen 50% milat nan fanmi m. Men m gen 30% nèg nwè nan fanmi m. Se pa vle di ke pou mwen rayi nèg nwè a. Don Kato, kriminèl, yon pè de fanmi. M pa janm tande vwa w depi lè w touye prezidan. André Michel, Nenel Cassy, tout nèg sa yo ki pa t vle wè prezidan, ki t ap mete pèp nan lari, ki t ap met peyi a nan san, ki t ap di y ap met peyi a nan sann. Kounye a la nou fin pran pouvwa kounye a la, m pa tande nou. M pa tande nou. Mesye nou mechan. Nou mechan. Men si m te konn kote tout, si m te konn kote tout madanm nèg sa yo ye, m fè imigrasyon peyi a depòte tout. Men domaj m pa konnen. Se domaj m pa konn ki kote yo ye. Si m konn kote pitit nèg sa al lekòl, al nan inivèsite, m fè pa asepte yo nan inivèsite. M fè yo voye yo Ayiti. Al nan inivèsite Ayiti. Nou pa wont mesye. Pou depite, pou senatè. Lè w malad se Kiba w ap kouri, e ti ajan w ap kouri pou al Kiba pran swen. Nou pa wont mesye. Se Lafrans n ap kouri pou n al pran swen. Se Ozetazini n ap kouri pou nou pran swen. Men Ozetazini pran yon desizyon la. Li di l ap kòmanse koupe tout viza. Holala, li ta koupe viza nèg depite senatè sa yo anvan. Li ta pran madanm nèg sa yo voye yo bak nan peyi yo. Pou nèg sa yo ta kòmanse pran konsyans a peyi Ayiti a. Enben se la m kanpe. M santi m pa ka pale ankò. Gade m, gade kote m ye. M ta renmen retounen lakay mwen al wè manman, al wè fanmi m. Al wè fanmi m. M gen konbyen tan deyò? M pa ka wè manman m. Fè pyès pou manman m. M pa ka jwenn pyès non peyi. Tout bagay bloke. Tout bagay pa ka mache mesye. Mesye nou mechan. Nou mechan. Mèsi pou mesaj sa yo. Pou bagay sal sa yo. Nou fè pase nan peyi Dayiti. Pou fè ke depi kounye a depi se Ayisyen ou ye. Yo pa gade w pou anyen. Yo gade w pou voryen. Yo pa gade w pou anyen. Nou se yon voryen. Kounye a nou se yon pèp. M pa ka di nan mond la non. Paske nan mond la gen anpil peyi an Afrik la ki menm jan avèk nou. Men, nan kontinan Amerik la, Ayiti se sèl peyi ki pi mal, ki pi mal, ki pi mal, ki pi mal. E de jou an jou l ap vin pi mal nan kontinan Amerik la. M pa ka di nan mond non. Paske mond la, li anpil. Gen anpil peyi ki pi mal, ki menm jan avèk nou Ayiti. Men nou se yon wont nan kontinan Amerik la. Lò, nou gon vye paspò nan men nou pa vo anyen. Depi, menm si w gon viza sou paspò w, pou yon paspò ayisyen valab, pou yon paspò ayisyen valab, pou l gon respè, se si w ta gon viza ameriken sou li. Men depi se lòt ti viza, lòt ti kote w prale, yo prèske pa ba w pase menm paske yo konnen w p ap retounen Ayiti. Kiyès ki fè sa? Prezidan, senatè, depite ki kraze peyi a. Michel Martelly, nan Sweet Micky, m te renmen tande w nan Ti Jocelyn, m te renmen tande w. Lè w te prezidan, m te panse ke se yon bagay ou t ap fè byen lè mò a ap rantre, rantre al negosye avèk lòt peyi, Lafrans, Sendomeng, m te apresye sa. Men lè m vin aprann ke mwen, m vin tande ke tout gang yo, se ou menm ki voye zam Ayiti, mete zam nan men yo, ou bay Dimitri Herard kòb al achte zam pou distribiye a gang. Monchè Martelly, m pa t janm panse w se yon kriminèl konsa Martelly. Michel Martelly, yo pa renmen Ayiti vre. E gade kay ou gen, ou gen nan Miami, kay ou gen nan Sendomeng. E mas pèp la li menm, l ap soufri. Konbyen milat ou tande gang kidnape? Tout se ti malere nwa yo kidnape. E sa touye m nan majorite depite senatè nwa yo pa wè sa. Yo avèg. Yo avèg. Monchè, m pa ka pale anpil. E si m ta pale de Ayiti, m konnen m p ap kanpe. Bondye beni tout Ayisyen k ap soufri. Premyèman pou manman m, m bezwen tire l Ayiti, m poko lakoz bay pwoblèm peyi a, fè m pa ka tire l Ayiti. Bondye beni tout Ayisyen k ap soufri Ayiti, paske m p ap di Ayisyen nan lòt peyi non, paske depi Ayisyen gentan kite Ayiti, se kòmsi li menm li gentan rive nan yon paradi. Paske menm si l ap soufri nan lòt peyi a, malgre lè l rive nan lòt peyi yo, bagay yo vin pa dous non. Men malgre l dòmi nan lari, lè l ap mache nan lari l wè limyè. Si l mande yon moun yon vè dlo, se yon vè dlo potab li jwenn. Si l gen aksè l achte yon boutèy dlo, boutèy dlo a tou potab. Sa di, sa k pi mal la, e mas pèp ki Ayiti a k pi mal. M ta renmen pou Ayiti chanje. Men jan Ayisyen Ayiti p ap chanje. E Ou menm ki ta vle chanje li, y ap touye w. Menm ya prezidan. Bondye beni pèp ayisyen an.